Zanmi m yo kòman nou ye zanmi YouTube mwen yo m swete ke nou tout anfòm e gen pwoblèm nan Etienne May la gen 2 jèn ki tonbe la yo mare yo epi yo boule yo pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la aktive ti klòch la like nou sou chanèl pa nou an ki se sans faute music. News. Ok nou konnen Misty Jean jèn atis ayisyèn nan tap prepare live li avèk 2 jèn atis ki se yon dansè avèk yon dansez aprè li te fin prepare li fin fè repetisyon avèk jèn yo mardi ki sot pase a la e yo jwenn 2 jèn sa yo mare brile yo tiye yo sou zòn Taba. Ann al tande paran youn nan jèn yo ki ta fè deklarasyon sou Boukante Lapawòl. Ann al swiv. Cherta Dorlean, bonswa. Se yon plezi pou avèk nou nan Boukante Lapawòl sou Radio Mega. Wi, bonswa Mega. Wi. Wi. Mwen se matant Nancy. Dakò. Di nou sa k pase, kisa ou konnen? Nancy sòti madi maten depi a 7 è. Li te di nou li prale nan yon koregrafi avèk Misty Jean. Men pandansetan, se pa li menm ki te kontakte Misty Jean, se te Sébastien. Kounye a, pandansetan, l ale madi, madi, nou pa wè l. Boukante lapawòl. Kounye a, demen maten, nou pa wè l. Epi, nou kontakte dcpj, n al lapolis. Epi, lapolis di nou ke fòk nou konn pawòl Misty Jean, epi aprè pou n tounen n a vin jwenn nou. Ou gon bri, ou gon bri kote w ye a, ou gon bagay. Ya, ya, m gon bri vrèman, wi. Deplase nan bri an. Ok, eskize, ok, eskize. Ok, epi pandansetan, dcpj akonpaye nou, n al kot Misty Jean. Epi lè n rive kote l, m ap pale ansanm avè l, epi l di egzakteman, m te gen 2 jèn ki te konn, ki te vin pèfòme avè m madi, epi mèkredi m pa wè yo, m pa konn sa k pase. Boukante lapawòl. E pandansetan, se sa k fè nou vin kote w, pou n ka konnen a ki lè ke w te depoze yo. Li di nou li fin fè egzèsis li t ap fè a a 4 è, l al depoze yo sou plas Senpyè. Boukante lapawòl. Epi, nou di l, e aprè? Li di non, li menm l al lakay li paske li Sentomasen. Epi pandansetan, li fin di nou sa, epi nou retounen. Pandan nou retounen, men te gen yo de ankò ki te ansanm avèk Nancy. Radio Mega. Nou pral lakay li, epi lè n rive lakay li, lè n ap rive kay demwazèl la, pandansetan, mennaj nyès mwen an, yo rele l sou telefòn. Gon moun ki di l, Monfrè, mwen wè nou lage yon foto a yon demwazèl, mwen wè yon nimewo sou li, mwen rele nou pou m fè nou konnen pandan m ap pase sou wout Taba a, bò Inika, mwen wè lameri ap ranmase 2 moun yo brile. La nou ki jou la? E meri a pran l, se mèkredi a, meri a pran l. Kounye a, pandansetan, epi, talè, talè, talè. Epi pandansetan, e l ap di mennaj li an sa. Epi menm kote a, mwen di ti nèg la konsa, bon, ok, n al kay moun sa yo, nou pa jwenn yo, nou pa jwenn paran pèsonn, nou di n ap retounen, m prale bò Inika. Epi egzakteman vre, m mete, m pran kamyonèt, moun ki t avè m nan di m li fatige. Epi nou pran kamyonèt m ale. Lè m rive bò Inika vrèman, m wè dife a, m wè kote yo brile l la. Epi m desann nan meri a. La lè m rive nan meri a, m bezwen plis enfòmasyon epi meri a, moun ki te ramase l la pa t la. Yo rele l nan telefòn epi yo di, Gary, gen yon fanmi k ap chèche 2 moun, kòm ou te ranmase 2 moun ki brile, w ap vin a foto a, w ap montre moun yo. Epi lè m parèt vrèman vre, Gary vini egzakteman, l montre m foto a, lè m gade m wè se nyès mwen an. Ok. E kòman nyès ou an mouri? E se vre ou di yo boule li, men kòman l mouri? Non, bon, m pa konnen kòman. Kòm ou wè, ou di ou wè foto a, ou wè foto a. Èske se foto lè yo boule li a oubyen? Wi, wi, foto yo brile l la. E li menm meri a fè, epi nou wè l. Ou konn sa k fè nou idantifye l? Se yon bag li te genyen. Ok. Li met bag la lan le majè, paske la l toujou met bag li, avèk yon fo zong li konn mete, nou wè fo zong vè la li te mete a nan men l. Kote nyès ou an, Nancy Dorlean, kote l te rete e kibò l t al nan repetisyon an? Li abite menm kote ansanm avè m, nan ri de lantèman. Li t al nan repetisyon an nan Lezilat. Ok. Ya, madi, nan Lezilat, li t ale. Men, kiyès ki te kontakte Nancy? Èske se Nancy dirèkteman yo te kontakte oubyen se fanmi nan yo te kontakte? Non, non, ditou. Paske se ti zanmi n nan, sa k rele Sébastien an, se li menm ki te kontakte Misty Jean. Epi, pandansetan, li di l l ap mennen n nan yon koregrafi. Men se pa Misty Jean ki te kontakte Nancy, ni se pa Nancy ki te kontakte Misty Jean. Kiyès ki te kontakte yo? Se Sébastien ki te kontakte Misty sou telefòn li. Se li, se li ki toujou ap ekri Misty Jean, li montre nou mesaj la. Nou pa wè ankenn kote ke Nancy te konn te konn pale avè l. Se mesaj Sébastien sèlman l montre nou. Radio Mega. Ya. Donk sa nou nou e repetisyon an fèt alò yo deplase mardi, mardi yo pa janm rantre se mèkredi n al dekouvri kadav yo. Radio Mega. Non, se maten, se pa nou ki dekouvri kadav la non, se lakomin. Wi, nan chèche epi nou rive sou. Non, se moun ki genlè al di lakomin ke yo wè 2 kadav ki brile, epi yè maten, lakomin al leve yo, yo fè m konnen yo di m yo te mete yo lan mòg, aprè lè yo pa tande anyen, yo pa wè fanmi, genlè yo antere yo yè mèkredi a. Men apre sa, yo antere yo lan simityè Taba. Ou t ale nan DCPJ, Kisa ki fèt? Ki swit dcpj fè? Bon, ban m di w, paske w konnen lè nou te vin la, nou te vini trè ta, dcpj te gentan fèmen. Kounye a se demen maten n ap retounen avèk foto yo ba nou yo, foto nou jwenn ki brile yo. N ap retounen nan dcpj avè yo demen maten. Radio Mega. Ok, ok. Men nou menm nan nivo fanmiy Dorlean, kòman nou entèprete sa k rive a? Bon, nou pa ka, nou pa ka di anyen, paske nou pa konnen. Menm si pa gen pwoblèm a moun, menm si pa konn joure moun. Bon, se yon demwazèl, m di w, tout moun. Ki laj li te genyen, Nancy et Sébastien an? Li gen 25 an. Ok. M pa konn laj Sébastien, men Nancy gen 25 an. Ok. Men èske Nancy ki se nyès ou, èske se yon moun ki konn gen pwoblèm avèk moun, èske li t ap resevwa? Ditou, ditou. Ditou. Sa pa janm gen pwoblèm a moun. Pa janm gen pwoblèm a pèsòn. Mwen pa konnen pandan l deyò, si l gen, si l ka gen ti pwoblèm avèk yon moun, li pa di nou sa. Men pou nou menm, nou pa janm konnen l gen pwoblèm a pèsòn. Men pa gen moun ki konn vin lakay la pote plent pou li tou? Ditou, ditou, pa gen sa menm. Pa gen sa ditou. Raple nou ankò kòman sa pase Gertha Dorlean. Wi, sa pase se madi, li leve a 7 è, li sòti, li di l pral nan koregrafi a Misty Jean. Epi nou pa, nou wè l pa rantre. Epi pandansetan nou wè madi a l pa rantre. Epi mèkredi, yè la, yo t al nan komisarya a. Epi pandansetan, jodi a nou menm, n al nan dcpj. Epi lè n rive dcpj, dcpj ba nou yon moun pou n al kontakte Misty Jean. Lè n rive nou jwenn Misty, li di nou li pa konn kontakte demwazèl la, se avèk Sébastien l konn kontakte. Epi nou mande èske se ou ki te depoze demwazèl la, li di wi, li te depoze l sou plas Bwaye. Ok. Pandansetan, Alò, si w di, talè si w di plas Senpyè, kounye a w di plas Bwaye. Wi, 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 sou plas Senpyè, di. Sou plas Senpyè. Epi, pandansetan l fin pale avè nou, nou fin tande sa l di, epi nou retounen. Nou pral kay 2 zanmi ki te avè l yo. Epi lè n rive lan wout, mennaj li a te met foto li sou Facebook ak tout nimewo telefòn li. Mennaj, w ap pale mennaj Nancy an? Mennaj Nancy, mennaj Nancy. Epi pandansetan, gon moun ki rele l. Moun nan ap di l ke nou wè gon moun ki mete sou Facebook, bagay sa yo. Pandan m ap pase, epi m wè meri ap leve yon moun. Sa se yon moun, wi, yon moun k ap pase. Yon moun k ap pase ki rele. Wi, paske nou te mete telefòn, mennaj li te met telefòn nan a tout foto l. Ok. Epi l di, al kontakte pou n gade. Ok. Men èske nou an kontak avèk paran Sébastien? E paran Sébastien te vin la. On kouzen l sèlman ki te vin la. Epi pandansetan, kouzen an tèlman pa ka kenbe kò l, li dezole, l ale. Men m pale, nou pa gentan pale avè l. Men apre n te fin al kote Misty Jean, ki dènye fwa n pale, e ki, èske l. A kiyès? A kiyès? Misty Jean, èske l rele n nan telefòn? Kisa. Non, li okontrè, li pa rele nou nan telefòn, se nou ki te deplase t al kote l. Wi, ou deplase al kote l nan madi? Wi. Non, jodi an wi. An se jodi an? Se jodi an sa fèt, wi. Li sèlman. Se jodi an nou deplase n al kote l. Li sèlman di nou li te depoze timoun yo. Wi, Nancy, plas Sen Pyè. Ok. E Sebastien kote l te depoze l? E yo de al depoze ansanm. Ok, ok. Paske yo tou de t ansanm. Kounye a sa w ap mande? Bon, kisa m ap mande? Paske m pa konnen Radio Mega. Sa k tiye Nancy. N ap kite pou lajistis fè travay li.